Bonjou, bonswa. Sa depan de lè ke ou pral gade videyo sa. Semèn pase nou te fè yon ti videyo, nou te vin pale ou e kòman ou kapab retire spam e kòman ou kapab boule playlist sou chanèl YouTube ou. Jodi a nou vin pale ou kòman ou kapab boule playlist sou yon sèl kont plizyè fwa e kòman ou kapab wè si ou gen dwa dotè sou yon videyo. Nou pap kòmsi pran tout tan nou pou nou pale e n ap mande ou, ou menm k ap gade ti videyo sa, toujou ankouraje nou, se abòne, like, kòmante epi pataje e sa ke nou pral fè. Ok, gade avèk mwen, n ale sou YouTube. Ok, la se ke mwen vle woule yon playlist. M ale la, si m te gentan woule sou li, ok, m ale nan paramèt, èske nou wè paramèt lan? Ok, paramèt, ok, m ale nan historique et confidentialité. M peze la, èske w wè yo di effacer l'historique des vidéos regardées, effacer l'historique des recherches. M peze sa, m fè konsa. Li sa pral vyèj. Apre sa, mwen tounen. Ok, mwen pral gade videyo pou TDJ. La, si ke m vle woule playlist, si m te gentan woule playlist sou li pou TDJ, li p ap yon pwoblèm ankò si m woule pou li. Èske nou pral wè? Èske nou wè? Wè sa parèt tou wouj, tou blanch nèt. Anni m ba l like. Se yon bagay ke m vle montre nou. Èske w wè? Si m tounen sou li la, èske w wè pati sa wouj? M pral montre w sa ke m vle montre nou an. Ok, m al nan bibliyotèk la. Èske w wè? Li gentan sòti nan bibliyotèk li. Ok, kounye a si mwen vle regade l, èske w wè pati sa yo blanch? Men TDJ Production. Ok. Se ankouraje nou. Èske w wè? Li gentan blanch menm jan l te a. Ti baton wouj lan pa monte. Ok, nou prale montre w kòman ou kapab retire e kòman pou gade èske ou gen dwa dotè sou e kont e sou chanèl YouTube. Ou ale sou Chrome. Èske li? Bon, m ap tounen nèt pou m kapab montre w. Ok, m tounen sou Chrome. M al nan ba de rechèch lan la. M mete YouTube Studio oubyen www.youtube.com. Ok, m te gentan gen YouTube lan. M fè l konsa. La, li ban mwen sou fòm telefòn nan. Mwen menm m bezwen mete l sou fòm e laptop lan. M ale ti bagay flèch wouj lan. Pafwa se 3 ti pwen li ye. M peze l. Ok, m desann, yo di m vèsyon pou òdinatè. Pa m nan se an fransè ke li ye. Ok, mete l sou vèsyon òdinatè. M ap tann li li. Ok, ok, li fin li, mwen ba li yon ti zoom. Èske w wè? Men li. M klike sou foto ke mwen bezwen an. Men foto a, m klike sou li. Èske nou wè? Men sa yo ban mwen, ke Fortune, Creator Studio, m peze Creator Studio. Ban m dezoume l. Èske la m dezoume? Swiv avè m, swiv avèk anpil atansyon e sa ke nou pote pou ou jodi an. E n ap toujou mande w ankouraje nou e pataje videyo a pou nou pou plis moun kapab gade l e kapab abòne tou sa, like li, kite yon kòmantè pou nou ki pou ankouraje nou rete sou link ke n ap travay la. Ok, la mwen prale, m ap ba l yon ti zoom ankò. Èske nou wè? Men ni. Sa se bagay videyo an, sa se analistik, sa se pou gade kòmantè, sa pou gade ti sin dola, se pou gade ki kantite lè ke w genyen lè w ap monetize, ok? M peze ti bagay videyo sa. Men ni. Ok, ok, èske nou wè? Men ni, sa se tout videyo ke m gen yo menm. Ok, m avanse. Èske nou wè? Ban m dezoumel. Èske nou wè? M ap zoome l la konsa. Vizibilite, restriksyon, dat. Èske w wè? Oken dwa dotè, oken reklamasyon pa genyen sou videyo m yo. E dat ke m te lage yo an, sa se vi ke mwen yo. Epi sa se kòmantè avèk mansyon jèm ke ki sou yo. Ok, m pral montre w live yo tou. Sa se difizyon dirèk. M ale sou yo. Toujou menm jan, okenn. Mwen pa gen okenn dwa dotè, okenn reklamasyon sou yo. Sa se dat ke m te lage yo an. Sa se vi yo. Sa se spektatè an dirèk, kòmantè, tou sa. Ok. M ap mande nou toujou ankouraje m. Si w vle gade spam yo tou, gen plizyè fason. M ap tou montre nou dezyèm fason nan videyo sa. E eskize m si l twò long. Ou peze sa tou, ti kòmantè sa. Èske w wè? Èske nou wè pibliye an kou degzamen, spam potansyèl? Ban m ba yo zoom pou nou wè yo. Èske w wè? Zewo spam potansyèl. Ok, m ap mande nou toujou ankouraje m k ap fè sa ki bon. Ou menm ki renmen travay lan, se abòne avèk chanèl YouTube TDJ Production, se pibliye paj lan, ok, pou plis moun kapab gade l, e like li, kòmante, e pou n kapab avanse. E se te yon plezi pou n kapab fè ti videyo sa pou nou lage sou chèn nan. Ou menm ki te renmen videyo sa, ou menm ki kwè nan talan, ou menm ki renmen tout sa jèn ap fè, se abòne, like li, kòmante, epi pataje l pou nou, pou plis moun kapab gade l, pou kapab konn plis bagay. Ou menm ki ta renmen konn yon bagay anplis, ou kapab kite yon kòmantè pou nou, e n ap pote lòt bagay ke w bezwen yo pou ou. Ok, se te yon plezi. Mwen espere n ap twouve nan yon lòt pi bèl videyo ankò. Abòne, pa bliye fè sa, ok. Chak fwa w ap gade videyo, chak fwa w gade l, tou mete like lan, tou kite ti kòmantè a pou nou, silvouplè, zanmi m yo. Ok, se te yon plezi. Bye.